Kèt mesye, jodi a mwen fè bagay, se sa k ap pase menm. Ou konnen, fò nèg chèlbè nèg, fò nèg kenbe fò nèg. Pou jan bagay yo, nou pa ka lage kò a menm. Kenbe. Se sa ye, se vrèman wi menn. Wè sa kòman n ap bouje menm mesye. Nèg la menm, nèg la pran tout. Mezi, tèlman mal pase menm. Kèt menn. Waw, bestie, gade yon foto. Mwen se sitwayen. Kote? Kèt! Kèt! Gade foto nèg isi bay. Kèt ak kap kanpe men. Kèt! Foto ba mwen fè. Kèt mesye, gade bagay mesye. Bèl ti fanm wi menn. Se sa fè. M fout pran nan men w raka. Kounye a la gon fanm sa ou sèl ki te ka gen menn. Mesye, nou pa gen pou nèg la. Nou pa nan bo, nan bo madanm nèg la. Non monchè, sa pa menm. Fò ta ban m nimewo l patnè. Ban m nimewo l menn. Monchè, fò ta ban m nimewo l pou m chat ansanm avè l. Mwen patnè m li, m pa bezwen nimewo misye, menm si m ta gen nimewo a, e salye m ap bezwen salye manzè misye. Kèt! Yon a fanm konsa menn, nou pa ka vini nan misye pwofite fanm. Manzè chèlbè vre mesye. Se mwen ki ta pou gen fanm sa nan bra mesye. Gen nan bra w. Wi monchè. Oh, zo fanm sa w bezwen gen nan djakout ou menm. Yon sèl wè m wè fanm nan menm bra m gentan kanpe mesye n ap di ah, se pa fè bagay konsa. M pral soti la, kote m ta ale la? M al bò kot Sonsonn nan lòt bò a la. M al pran ti plezi m la. Nèg sa pa m pa gen istwa l ap bay mwen. Se sa. La bay. M ta pou soti la. Kote m ta al la? Kote m ta al la non? Kèt mesye bon, pa konn sa m ta fè. Mari pa janm ban m anyen nan baz la. Toutotan se ba nèg yo bèl bagay, ba yo bagay, plen yo bagay, fè nèg yo mache fre, ba yo kòb, mwen li pa ban m anyen. Koulye a, m konn sa m ta fè la. Se m ay kote Dòti. M pral kot Dòti, m pral trase yon plan avè Dòti pou m fè nèg yo kriye nan baz la. M ap di yo ke Mari mouri. Kite Mari. Yo atis la menn, ak gen la frè. Ay nou poze papa. Solo wi baz. Ah ou konnen men. Dat m pa wè w menn. Ah nou la papa. Ki bò bank pou ou la? Dòti kote w m vin la menn. Ou soti la wal soti la wi menn. Bon Dòti menn. Sa gen menn. Ou konnen se Mari ki an tèt nèg yo lòt bò a? Deja monchè. Mari ap jere tout nèg yo, li pa janm ban nou anyen. Anyen menm. Bon, nou pral trase yon plan sou Dòti sa w. Kisa n ap fè? N ap al di nèg yo nan baz la ke Dòti mouri. Pou nèg yo ka kriye. N ap di nèg yo Mari mouri. Mari. Ou di Dòti, e mwen k Dòti. Ah, bon, bon, bon. N ap di yo Mari mouri. N ap di nèg yo Mari mouri. E la m t ap fè toto, m t ap wè sa w t ap di. Non, monchè. N ap di nèg yo Mari mouri. N ap di nèg yo Mari mouri menm. Kraze w, tonnè boule w, yon bèl plan. Ann ale, ann ale, ann ale. N al nan baz. Kisa nou genyen mesye? Mesye nou pa konnen? Mari mouri! Mari mouri! Mari mouri! Mari mouri! Mari mouri! Mari mouri mesye! Mari mouri mesye! Mari mouri mesye! Mari mari! Mari mouri! Mesye! Mesye! Yo di m se Mari k mouri. Mesye! Men mari m dènye fwa Sonsonn vin la di ki mouri. Men mari mesye, men e pa mari sa? Kisa w fè nou la? Ki mari ki mouri la Sonsonn? Nou pa antre nan tèt mesye. Nou pa antre, nou pa antre. Mari di m, e pa mari sa? Mesye, se Marinad wi ki mouri yè swa nou chodyè nou swa 3 zè wi. Kisa? Kisa? Jesus is Lord.